lèlè woy. Oh, i manman, lèlè woy. Bonjou, bonswa. Jodi a mwen kontan avèk nou. Mwen pral pale nou de 12 plant ou ka manje ki ka fè bouch ou pa voye move sant e k ap ede pou bouch ou an rete fre. Nan bagay ki lite kont vye sant ki nan bouch ou, moun ki genyen bouch yo santi, vrèman ay bouch santi, ou genyen ji sitwon. Ji sitwon lite kont mikwòb anpil, epi li pèmèt bakteri ki anndan bouch ou an, li diminye. Nou genyen pòm. Pòm bon pou sante w. Li vrèman netwaye dan moun, epi li retire move sant. Nou genyen fèy mant. Li se yon antibakteri, li lite kont bakteri an, epi li touye jèm ki anndan bouch ou an. Nou gen kanèl. Kanèl, gras avèk aldeyid sinamik li genyen ladann nan, li lite kont bakteri ki nan bouch ou. Li genyen yon anti-enfektye, sa vle di li lite kont enfeksyon ki nan bouch ou an, l ap soulaje w. Nou genyen konkonb. Anpil moun konn konkonb. Lè w al nan mache, sitou fi yo, yo jwenn konkonb. Konkonb nan, li lite kont bakteri ki nan dan ak nan jansiv ou. Li ede bouch ou avèk move sant li genyen ladann nan. Pèsi. Pèsi li menm, li genyen klowofil ladann. Ebyen, pèsi se youn nan bagay ki ap ede w anpil. Nou gen jiwòf. Jiwòf li bon pou dan fè mal, men konsa tou, li ede w avèk, paske li menm, li lite kont mikwòb. Bikabonat soud lan, ke nou menm nou konn itilize lakay nou pou nou fè manje an, li fè dan w blan epi li elimine move sant ki ladann nan. Lè ou mete yon ti dlo, ou souke l nan yon gode oubyen nan nenpòt sa w genyen, ou souke l avèk yon ti bikabonat, ou mete yo ansanm, ebyen, an apre ou ka mete l nan bouch ou, souke l nan bouch ou tankou dlo bouch. Lè ou fin souke l, l ap fè anndan bouch ou fre. Ebyen, youn nan bagay ki senp, ke anpil moun pa konnen, ki se dlo. Dlo, lè yon moun bwè dlo anpil, li ede w avèk bouch ou pou pa gen move sant. Paske li se yon remèd ki senp, men tout tan w ap bwè dlo, li ap elimine bakteri, mikwòb ki anndan bouch ou. Nou genyen ten. Ten, moun yo konn pran ten, yo fè te avè l. Ebyen, ten sa, li menm li dezenfekte epi redwi move sant lan ki anndan bouch ou an. Womaren, womaren, li netwaye fwa ou, epi li ede w fè dijesyon. Ebyen, womaren ap ede w ak move sant lan. Nou gen aticho ke nou konn fè manje an. Aticho an, li bon pou dijesyon, men konsa tou li ede w netwaye fwa. Depi fwa w byen netwaye, gen move sant. Paske moun nan konn gen move sant nan bouch, se pa paske l pa bwose dan l, men se paske li gen pwoblèm depi nan fwa. E sa k fè li gen move sant lan. Bazilik tou, bazilik konbat move sant ki nan bouch ou, epi l retire move sant lan. Ebyen, jodi an, nou aprann anpil, se 13 plant sa yo m te pote pou nou, pou nou te konnen kisa ki kapab retire move sant. Lè n ap sòti, nou ka konnen nou gen pwoblèm move sant, nou fè ti te avèk yo, oubyen nou manje sa yo, l ap ede nou anpil. N ap remèsye tout moun ki t ap swiv nou. M ap di w konsa, sèl fason w kapab ede nou, se lè w pataje enfòmasyon an, fè yon lòt moun konnen kòman li menm li kapab ede pwòp tèt li. Ou kapab pataje l ak fanmi w, zanmi w, epi tou, ou ka ban nou yon kout men tou nan fason pa w si w vle ede nou. Paske si w ede nou, se tout tan travay la fèt pi byen. Ebyen, ou ka rele nou nan 36 23 44 04 40 90 57 87. Se te Angeline Michel pou Echo Journal.